Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 22 jen 2019. Lekti nou se nan 1 Jan chapitre 3 vèsè 18. Pitit mwen yo, piga nou renmen sèlman nan bouch, nan bèl diskou ak bèl pawòl. Se pou nou renmen tout bon vre. Se pou tout moun wè jan nou renmen lè yo wè sa n ap fè. Tit meditasyon an, Ann manifeste lanmou Bondye a nan tout sa n ap fè. Sa fè 2 jou nou te nan yon konsè ki te genyen nan asanble kote nou mache. Ladan m te wè yon manman ki te vini avèk yon ti pitit li. Ti pitit lan te kòmanse ap anbwase lòt asistan ki te vini nan konsè an. An nou di, okòmansman, anpil moun te etone, men apre yon ti tan, moun yo vin ouvri bra ba li tou, yo anbwase l avèk anpil kontantman. Anvan timoun yo aprann pale, yo satisfè dabò pa sa m te kapab rele kiryozite. E yo eksprime afeksyon yo pa kontak fizik e pa de son. Yo toujou gen tandans sere ti vizaj yo e bay de souri e bay de bizou tou sa. Epi yo konn ap ri, yo babile, yo bay des akolad osi. Kesyon m ap poze nou, èske nou kapab genyen menm enstenk sa a, menm reyaksyon sa a pou gide nou, pou eksprime nou lanmou de diferant manyè lè nou rankontre ak yon endividi? Lè nou rankontre avèk frè sè parèy nou, èske l kapab posib pou lanmou otantik sa a ki soti nan kè Bondye a manifeste nan nou tout bon vre avèk frè sè parèy nou yo? Menm lanmou sa a ki reprezante meyè pou nou, ki chèche toujou a eksprime odela dè mo, de manière à rapprocher tout moun les uns des autres et à Dieu. Panse sa byen. An nou bat pou lanmou nou gen nan kè nou an, pou l pa soti sèlman nan bouch, men nan aksyon nou, nan atitid nou, nan konpòtman nou. Ke Bondye beni nou.